Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou. Bilan LEH apre pasaj Matthew an nan Gran Sid lan, nou te fè yon premye vizit le 10 oktòb e nou te retounen le 30 oktòb. Nou depanse anviwon 428 129 goud pou nou te achte pwodui alimantè tòl klou pou nou te bay nan 2 lokalite, swa di kote de Pòs Dwa nan katriyèm seksyon komin Tòbèk, e nan dezyèm vwayaj lan ki te fèt le 30 oktòb, nou te toujou nan Labich, yon lòt lokalite ki sou komin Kanperen avèk Tòbèk. LEH, jan nou konnen l, li gen yon misyon. Misyon l se regile. Misyon l tou, se pou l fè sosyal. Nan atik 28 nan lwa 1958 lan, se atik 28 lan ki ban nou dwa pou nou depanse anviwon 25 pousan nan sa nou antre pou nou fè sosyal lè gen pwoblèm nan peyi a. Se pou nou di ke tout sa n ap fè a, se avèk lalwa ke nou fè l. Pou nou rete an kontak avèk popilasyon, avèk laprès, fòk nou di ke nou genyen de konsesyon ke nou siyen nan semèn nan. Nou genyen tou de avanse k ap fèt ke pou nou ranfòse kowòdinasyon ki nan 10 depatman yo. Nou genyen tou avèk nan diferan komin, men n ap travay tou pou nou vini avèk, anpil moun ap plenyen, mande kilè n ap genyen Lotri Nasyonal Catherine Flon. Nou an patenarya avèk yon fim entènasyonal, yon patenarya piblik prive, pou nou ka sòti avèk premye tiraj lan. Nou p ap bay dat, paske siperyè yerachik nou, moun ki konsène yo, nou poko fini genyen tout, tout, tout done yo. Men nou konnen de tout fason an desanm, n ap gen yon premye tiraj pou pèp ayisyen an avèk Lotri Catherine Flon. Lotri Nasyonal te patisipe, gen eleksyon. Se premye enstitisyon ki te bay patisipasyon pa l. Yon uitèn de jou, yon dizèn de jou pou reyalizasyon eleksyon yo, nou ap mande popilasyon pou l patisipe sajman, fè chwa ke li wè k ap bon pou peyi an, pou avni l e pou pitit li. Peyi a nou konnen ke li kraze aprè Matthew, li te kraze nan tranbleman de tè. Nou ap fè fas avèk yon anpil efò ki fèt sèt, men gen de reyalite ki la, pwoblèm ekonomik, pwoblèm sosyal, sa ki rive nan Gran Nò tou ke nou solidè avè yo, paske gen anpil tenansye ki rele, ki te kòmanse ap vin peye, ki ap plenyen ke gen ti pwoblèm, fò yo konnen ke Lotri avè yo e l tande kri yo. Y ap gen yon semèn pou yo ranpli devwa yo anvè Lotri Nasyonal. Se pou nou di ke tout moun nan peyi an, alò tout moun ki gen kat yo, menm si gen siklòn ki pase, fòk yo fè dwa sivik e politik yo, fò yo al vote nan dat ke gouvènman an avèk KEP a mete ki se 20 novanm, se sa? 2016 la. Nou mande tout moun, tout moun, vrèman tout moun, patisipe nan eleksyon yo pou nou ranfòse Leta, ranfòse enstitisyon yo, pou nou gen yon lòt peyi, e se sèl nou menm avèk kat elektoral nou ki ka fè l, san ke nou pa pran presyon nan men okenn moun. Yon sitwayen, ou lib de chwazi moun ou santi ki ka pote chanjman pou ou. Moun ou santi tou ka gen yon lòt demen, ka gen de bèl jwèt aza, ka gen lekòl, lekòl yo ka rekonstwi Jeremi, yo ka rekonstwi Okay, lan Nip, lan Petite Riviè ki gen anpil pwoblèm Baradè, nan Benè ki pran anpil frap nan siklòn Matthew an. Nou mande yo patisipe an gran nonb si nou vle gen stabilite, e se sèl nou menm ki ka fè l. N ap pèmèt mwen remèsye patenè ki te ede nou pou nou te pote premye sipò nou bay popilasyon nan Sid ki te viktim, Premyè Dam Repiblik lan, CIAS, ki se komite inisyativ, kowòdonatè a li la, Komite d'entèvansyon d'èd e de soutyen, Pino ki te ban nou dlo avèk medikaman. Lòt tout sa ki fèt yo, se LEH ki fè yo nan misyon. Dènye bagay m ap di nou, tenansye yo, nèg gagè yo. Nèg gagè kòmanse peye, konpliman pou yo. Tenansye kòmanse peye, konpliman pou yo. Men tout lòt nèg yo ap peye. Nèg kazino ki peye tou, konpliman pou yo. Ou se de bon sitwayen. LEH ap sonje w e pèp ayisyen ap sonje w. Paske w wè lè w bay ti kòb lan kisa nou fè avè l. Alò, pòt la toujou ouvè, nou gen menm souri lan, kès yo ouvè nan 10 depatman, n ap mande tout moun peye pran otorizasyon pou yo fonksyone nan zafè jwèt aza sou teritwa peyi a. Lotri Leta Ayisyen se zetwal chans ou.